Devlope pou aprèmidi a nan jounal sa. Dabò, n ap di prezidan Martelly li manti e nou ba l defi pou l pwouve ke mwen menm, Liliane Pierre Paul, mwen detwi pitit li, Olivier Martelly, jan ke l di a. Pitit gason l gen 27 an, ke m akize l kòm vòlè. Tout emisyon Radyo Kiskeya, tout anrejistre. Nou konprann trè byen, Marvel sot di sa, e nou dekode w 5 sou 5, prezidan Martelly. Ou, jan w pale a, e depi kèk tan w ap fè pwomosyon pou sa, ou montre ke w gen de dwa de vi e de mò sou moun. Donk, ou ap pede menase m, w ap pèsekite m, w ap asele m. Alòske se manti w ap fè sou mwen. Donk, se, jodi a pou pwouve, ou eseye diskredite nou tou. Lè w fè konnen ke gen de jounalis lè y ap pale, y ap joure, mwen m pa joure. Se enfòmasyon m bay, se analiz mwen fè, m kritike aksyon kòm moun ki vin pran tèt peyi a. M pa antre nan vi prive w. Menm lè gon sèten nivo de vi prive ki dwe enterese popilasyon. Men m pa menm fè sa menm. Men m pa denigre w, m pa mennen kanpay kont ou, m pa kritike w sou afè sa w ap fè nan vi w. Se sou sa k konsène peyi a. Si w konnen se te ou te vle gen vi prive w pou n pa t pale de ou, ou pa t do vin prezidan. Donk se pou bay kote mwen menm mwen detwi pitit ou antanke manman pitit ki pa gen kè. Answit ou tante sal tout près la. Maten an sou Metropole. Lè w fè konnen ke lè y ap pale nan radyo pa okipe yo n apre yo vin pran lajan. Se pou bay non moun ki vin pran lajan nan men w yo. Epi se pou pibliye lis chèk ke w bay Radyo Kiskeya. Kite moun ransè, kaka chyen motherfucker ap ranse avèk, ap ranse avèk nou. E sak fè peyi a pa ka avanse wi. Moun sa yo, mwen m te mwen m viktim. Yo detwi yon pèsonaj pou yo ka fè kòb yo. Nan kisa Ti Lili fè kòb li? Nan pale kaka wi. E l al fè kòb li nan pale kaka wi. Erezman mwen menm, lè m pa prezidan m fè kòb mwen nan pale kaka tou. Kounye an kaka pou kaka dwat nan koko Ti Lili. Wi. Wi. Ti Ève. Ti Ève, Ti Ève, madan kaka avè w non menn. Gen anpil moun ki panse lè m di mo tankou zozo, koko se betiz li ye. Kijan yo di penis an kreyòl? Zozo. Kijan yo di vajen an kreyòl? Lè Sweet Micky di zozo l di koko l pa di betiz. Betiz, se lè w pran moun tankou Ti Lili ki bezwen fè lajan epi l ap detwi moun pou l ka fè kòb li. E sa rele betiz. Mwen menm sa m ap di la nou tout konnen l. Si zozo se betiz, koko se betiz, sa vle di nou menm kòm moun nou se betiz? Nou pa betiz? E moun k ap kraze moun, detwi moun, pale moun mal. E m pa konn si nou wè sa, pou moun sa yo fè kòb yo, e sa sèlman yo fè. Pale kaka sou moun. Donk talè a n te di l kolangèt manman l.